Sa m wè w. Ou konnen cheri, gen pwoblèm sa k fè nou pa wè parapò lè travay mwen, m sòti bonè, m rantre ta, sa k fè nou pa wè cheri. Ou kwè e pwoblèm sa k fè nou pa wè? Dabò mwen, ou panse gen lòt bagay? Wi, m panse e sida k ap mache nan san w. Poukisa e ou ri? M ba w blag? De kisa w pale, sida? De kisa w pale la? De yon prank ou anvi ban m la? Ou wè m sanble a moun k ap pran moun nan prank yo? Sida a, si se li k ap mache nan san w ki fè w ap mawon pou mwen, m ap chèche w, rele w nan telefòn, m pa janm jwenn ou. Ou serye a bagay sida sa w ap pale la? Non, m ap jwe. Kote w jwenn istwa bagay sida sa la? Madanm ou k di m sa, èske m ka rete m envante yon pawòl konsa? Talè. Kòmsi lè w di madanm mwen, kòmsi Sandria di w mwen gen sida? Pa pran pòz sezi w, Mayson, ou konnen byen de kisa m ap pale. Franchman, m pa gen okenn ide de kisa w ap pale la, de bagay sida, Sandria di w. Kòmsi m pa konnen, anyway. Ou panse madanm ou ka rete konsa pou l jis kreye yon gwo manti sou ou konsa pou l di w gen sida san l pa gen prèv? Bon m di w, ou wè si sa w ap pale a, si l reyèl, se ke Sandria okouran de relasyon nou an. Nou sipoze fè anpil pridan. Si se. Franchman, m pa ka kwè sa. M pa ka kwè, se yon vye blag w ap fè m. M rele Sandria, li rele m. Dizon l rele m, l ap pale avè m, m mande l kòman mari l ye. Li di m konsa, a m wè mouche a la wi, l t al lopital, tès la pozitif. Lè m mande l de kisa, li di m mari l gen sida. Kisa w vle m pran la? Ebyen, pa gen okenn dout nan sa, Sandria okouran de relasyon nou. Nou sipoze fè anpil pridans, cheri. Se jan m di w la, cheri. Si Sandria kapab di w yon bagay konsa, se ke li okouran de relasyon nou. Nou sipoze fè anpil pridans, ou konprann? Ebyen, kounye a la ou pa gen anyen ou ka fè non. Si Sandria, tout bon li okouran de relasyon nou, sa vle di ou dwe pran gason w an men, ou mete pantalon nan senti w, ou sipoze konnen kounye a ke ou gen de fanm pou jwe. Ou serye nan sa w ap di la cheri? Si m serye? Kòman si m serye a? Ou pral jere de fanm, se sa m di w. Ou pral jere de fanm. Cheri, nou ka chache yon lòt mwayen pou nou jere sa. Ou konprann sa m di w la? Pa bliye Sandria e zanmi w li ye. Lè l ta, si l konnen yon bagay konsa, si l aji konsa, se ke, m pa konnen, l ap jwe yon bagay, l ap jere amitye w, ou menm avè l, men, kounye a la, si m al mete kòmsi relasyon nou, e tout moun konnen, li p ap bèl, cheri. A ki onè e beze sa? Oh, e pa mari m ou ye, m pa ka bo w? Ou sire de sa? Wi, m tèlman kontan paske ou eklèsi m ou di m ou pa gen sida non. Ebyen ok cheri, men sa n ap fè. Lè m rive, m pral eseye bat vant Sandria pou m konnen sa k genyen. Ok? Kèlkeswa sa k genyen an, mwen menm. Dakò cheri? Ok. Dakò. M ale. Oh! Malgre tout estrateji m anplwaye pou Carola soti nan kòlèt Mayson, pou kite Mayson ban mwen, li pa vle, l ap antre pi fon. Kounye a m pral montre Carola kiyès ki Sandria. M ap pase yon lòt vitès siperyè pou m wè si l p ap kite Mayson. Wi. Humm. Gade yon kou Sandria jwe avè m. An, se sa l fè m. Li rele m, li di m Mayson gen sida e poutan manti. Humm, sa vle di l ap jwe avè m. Enben m pral montre Sandria kiyès ki Carola. Menm jan Jezi te fè dlo a tounen diven an, enben e konsa m ap montre Sandria m ap pran Mayson pou nonm mwen. Mwen Carola k di sa. Bonswa Pinex. Oh, bèl manman, sa gen menm? Mwen la wi, kòman w ye? Nou poze, sa fè lontan wi. Sa fè lontan nou pa wè, ou konnen m bezwen, m oblije mache. M bagay konsa e, ou lage m nèt manman, m pa janm wè w. Sa k pase menm sa w anfòm konsa? M la, m la. De jou an jou mwen ba yo, de jou an jou mwen ba yo, e pi bèl y ap vin pi bèl wi. Ki kote sa piti? Chaje, men sa k pase la, depi w vin la ou gen misyon mwen? M vin la, kote m vin la? On moun m bezwen pou egzekite pou mwen. Epa misye ap fè ri m vin kote w m bezwen. Ah manman, bon ou konnen m pa konn fè jan de bagay sa yo. Kounye a la, nan kisa w vle lage m la? Ou konnen m pa konn fè jan de bagay sa yo. Men se ou k pou ede m Pinex. Men non, ou konnen ti tripotay mwen nan sa m bon, li m konn fè manman. Ou pa ka lage m nan bagay sa yo. Pa avè m non, pale vit avè m non. Egzekite kòman? Kòman egzekite a? Tankou mande moun nan kite zòn nan al yon lòt kote oubyen? Kòman yon moun pou tiye pou mwen Pinex? E pou pale fò konsa? Ok, m pale serye pa m pa. Epi tou, ou vini pou m fè yon egzekisyon, e pou m fè yon egzekisyon pou ou, kote sa w gen nan men w nan? Non, ou pa bezwen pale. Non, sa e Non, non, ou pa bezwen pale Pilex. Aksepte ansanm avè m epi mwen menm m ap peye w. Non, fò w konprann ke kounya la, e pa kòb farin w pral ban m la non. Pa enkyete w. Non, non, e pa kòb kleren w pral ban m la non. Pilex, pa enkyete w. Pilex, pa bay tèt ou pwoblèm. Afè de kòb la, pa bay tèt ou pwoblèm. Oke? M te sèlman bezwen konnen èske ou t ap aksepte. Paske m pa ka mache avèk kòb sou mwen konsa. Ou konnen jan de bagay sa yo, ki jan yo fèt. W ap aksepte ansanm avè m? Epi menm jan m chache kote w ye a, m ap chache kote w ye pou m pot kòb la ba ou. Pa enkyete w. Pa gen pwoblèm. Moun sa kiyès li ye? Men ou pa bezwen, m ap tou di w kiyès, aksepte wi ou kapab, epi pou m pote done yo ba ou, avèk tout kòb la. Men manman cheri, depi m gentan mande w kiyès li ye, m pa nan reponn timoun kapab, ban m di w, m pa yon ti, m pa yon timoun, e timoun pral nan di m ki, wi m ka, non depi m gentan mande w kiyès sèke m gentan misyon an nan men m deja manman. Men èske w vle pou m di w non moun nan, m panse se foto moun nan k ap enpòtan pou ou. Ban m foto moun nan oubyen si se yon fi si se yon gason oubyen kòman m ap rive sou li, kòman m ap met bagay nan men l. Enben oke, m ap pot foto moun nan pou ou avèk tout kòb la, pa enkyete w oke. Ou aksepte? Oh! Bon m mande w kiyès si m aksepte. Enben oke baz, pa gen pwoblèm non. Men pa gen pwoblèm non. Respè pou ou tande. E m lakay la. Oke pa gen pwoblèm. E menm kote m rete, m pa chanje kay non. Ooh mèsi Bondye. Pa gen pwoblèm. E pa gen pwoblèm non manman. Bon Bondye a gon jan l delivre moun tout jan menm. Depi maten m ap plenyen menm. Cheve a lèd, m pa ka pran bon tchas, bab mwen lèd. M al fè cheve m an atandan. M sa pral fè la, m pral koupe cheve m gratis, kredi. M di gratis, kredi. Aprè m vin kreye. M ap fè la menm. Bon, sa gen la? Anfòm wi. Depi avan m ap chèche w bagay non, sa k pase menm? Ou pa ret anba ankò? Mwen menm w ap chèche m, sa pou fè m? Si m pa gen pou m di w, m gen pou m ba w cheri. Kòm m toujou tande yo di si yon moun ap chèche w, si l pa gen pou l di w, li gen pou l ba w. M ap tann ou. Ou konnen w chita la e zonbi toujou te la? Ou toujou ap ranse w menm, kote w jwenn a pawòl sa a? Dakò. Ou konnen gen gwo kòb ki bay pou ou deja? Gwo kòb bay pou mwen? Kòman sa? M annafè a moun? Bon, e si w vle tou, paske mwen, bon, e pito e mwen pèdi, e mwen pèdi dwa m tou, m pa t vle, sa, sa yo te ban m fè a, m te sipoze tou fè l fini. Bon, kiyès sa a ki ba w fè travay pou mwen? Bon, konn w ap mache pran non moun nan lari a epi w ap mande kiyès, imajine w. Nan tout fè pou nou pran yo, kiyès k ap fè sa? Pa di m sa m panse a se sa. Sandra pa fou, li pa ka fè yon bagay konsa. Non, li p ap janm fè yon bagay konsa. Se konpon ou konnen. Ou serye? Si m, non m pa serye, m sou jwèt. Anben kòman n ap jere sa? Si w di m sa, sèke ou gon ide? Non, sa se ou k konnen. Men m pral jere sa. Sa w panse? Si m ba w grenn plimen, n ap kase fèy nou kouvri sa? Pa betize w avèk mwen. Bon m vann tè manmi deja m pa rich, kounye a nan grenn plimen m ka rich. Ah, sa avèk figi m tande papa. Bon, ou pa konn sa w vle? Mwen menm m ofri w yon grenn plimen ou refize l? I need more money. Anben oke, konbyen kòb Sandra ba w? Li ban m 50 mil reais pou m fann tèt mwen. M ap ba w 100 mil. Mete, e pa e pa w ap ban m 100 mil non, se mete w al afiche wi, afiche wi. M pa mache ak kòb sou mwen la. Sèlman di m kote m ap jwenn ou la, m al lakay mwen apre sa m tcheke w. Non monchè, m ap ba w baz la kò a talè konsa m al pran nan men w. Anben, kounye a la si w vle ou mèt tou ann ale m pral ba w. An tou lage. Monchè, papa, depi yon semèn la, wè m depi deyò. Nèg k ap viv, papa. Monchè, gen yon ti kòb ki te tonbe la avan, m pa ba w manti, men yo, m sot byen trip la, men. Okontrè, menm cheve m te gen m te fè, frè. M pa menm gentan jere bagay sa. Bon, mwen menm, m ap gentan di w sa k te pase a, monchè. Kòb dèyè kòb, baz. Ou konprann? Wè men, monchè, m pa ba w manti, men yon semèn pa dòmi, men bèl trip. Oh, zanmi m. Bon, m gon dènye kote m al trip, baz. Oh, m pa te chè timoun, baz. M pa pale twò fò pou m pa pran non. Ou konprann men? Sa k gen Pilex? Ye m ap rele w talè, baz. M gon moun ki vin kote m la menm. Sa k te jwe a li gen, sa k pase menm? M pa konprann sa k ap fèt la non. Ki mannigèt w ap fè avè m la? De kisa? Ou pran lajan m, w al fè semèn deyò a pou le bòz? Sa w t ap vann? Sa m t ap vann? Epi tou bòz la pa moun ki pou fimen, e pa moun ki pou fimen l, e chen k fimen l. Men e pa lajan m nan w ap moute gwo do w sou mwen? Ki lajan li la? Lajan m nan w te pran nan men m nan. Ann serye. Sandria peye w pou touye m, pa vre? Ou di m, men ki kantite kòb li ba ou pou touye m. M ba w doub fwa lavalè kòb la. Ou kenbe kòb ou nan men w. M ap gade Sandria k ap mache nan lari a, men lajè l. Epi kounye a w ap di m kisa. Ou tèlman konn sa w ap fè a, Ou pran kòb la w al fè yon semèn deyò, w al boule bòz ou. W ap pran plezi w, w ap mennen vi liks. Bon, m di w yon bagay, m di w yon bagay Limena. Ou pa wont? Ou fin pran nèg moun nan nan men m aprè sa ou vle ou peye m kòb pou m touye l ankò? Bon ou menm sa ou te gen nan bouch ou te manje manje cho? Li lè l te ba w kòb la m te la? M te konnen? Si w pa t vin di m sa kòman m t ap fè konnen? Tonnè boule m Ey Milex, eskize m wi, sa m wè la a? Sa l ye la ankò? Ebyen nou menm pran konsa nan mouda nou vini menm? Kote kòb mwen m te ba w ou fin manje kòb la pou w tiye Carola kounya Kisa m wè la a? Kisa kiyès ki devan w la a? Vin ba l, vin ba l. Kisa w pral di avè m? Ou pa konn w pral di avè m non. Bon, si w fout ranse kounya mete bal nan moun w. Ebyen degaje w, menm devan w lan. Degaje w. De jèn fanm, m kwè, m kwè, m kwè zanmi m te ye. Bon men sa sa gade w, sa sa gade w. Kote w pral Sa ki enpòtan pou mwen Pilex, kisa m wè la, se sa pou di m, kisa m wè la. Kounya pou yon gason, pou gason, l ap, e pa pale bagay sa fò pou moun tande, tande. Ok pou yon gason. Ok epi tou. Erezman m pa pou yon fanm. Di m di m kisa k devan w lan la. Di m kisa m wè la, di m kisa m wè la si se pa Carola ki devan w lan la. Gade, nou gen de chwa. Oh! Ou konnen ti kaka sa m pa pè l. M pa pè l, pa vin montre m ni. Ou konnen mwen menm m pa pè l. Ebyen omwen ok, ou pa pè l, mwen k pè w. M pa konnen, m pa konnen. Devan lajan m nan m pa pè bagay ou a. Ou wè la gen de chwa. Se swa dlo kò nou benyen kò nou oubyen nou rekonsilye. Ou menm ki konnen. Oubyen tou nou Ou menm ki konnen. Menm devan w nan fè sa w ap fè a. Sèlman m mande w ki moun ki devan w nan si se pa Carola k devan w nan. Kòm ou menm ou te peye m pou m fiziye l pa vre? Li menm li peye m doub kòb pou m fiziye w. Kounya la kiyès, kòm nou toulède la kiyès, pa kiyès m kòmanse avan? Ou menm ki konnen w ap kòmanse pa li menm. Paske se li k pran mari. Sa vle di mwen menm, w ap kòmanse pa Sandria, paske mwen kòb mwen an doub nan men w. Non w ap kòmanse pa Carola paske m te vin jwenn ou avan e se li k pran mari m. W ap kòmanse pa li menm. Bon finalman m vin pa wè kisa m fè la non. Se banm di, se swa se swa m manje nou toulède a oubyen nou rekonsilye. W ap kòmanse pa li menm. Non, m ap fiziye. Se swa nou rekonsilye Ok, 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 sispann a bagay sa. Sandria, kòm se Carola k antò, m mande w eskiz pou sa k te pase a. Se pa antò non, ou te pran non. Woy, Pilex, ban m dyòl mwen, kite m pale. Kòm se Carola k antò, m mande w eskiz pou sa k te pase a. Dayè nou toulede se jèn, nou pa pral mouri pou yon gason. Ann rilaks nou. Enben ok Carola, pa gen pwoblèm. Dakò.